Aktyalite pou jounen an. Nan yon tweet ki antreprenè Doktè Reginald Boulos fè ayè madi a, li denonse silans sektè prive a fas ak zak vyolans k ap fèt nan peyi a depi plizyè semèn. Li mande pou tout moun pran angajman pou retire peyi a nan sa li ye a. Ajan enterimè egzekitif Kafou a, Mesye Jude Edouard Pierre, denonse rapò Enstiti Mobil Edikasyon Demokratik la sou sitiyasyon moun ki refijye nan sant espòtif Kafou a. Selon li menm, se yon rapò ki meprize efò enstitisyon ak volontè ki akonpanye deplase yo depi 19 jou. Selon Rezo Nasyonal Tèt Kale a, ensekirite k ap vale tèren nan peyi a dirije pa yon bann politisyen voryen ki itilize zak sa yo pou mennen konba politik yo. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti.